Bonjour à tous, nous sommes à notre 17e classe. Aujourd'hui, nous sommes à l'aéroport. À quelle heure est ton vol? A kilè vòl ou a? À quelle heure est ton vol? A kilè vòl ou a? À quelle heure est ton vol? A kilè vòl ou a? À 17 heures. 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 Est-ce que tu as apporté quelque chose pour tes parents? Èske ou pote yon bagay pou paran ou yo? Est-ce que tu as apporté quelque chose pour tes parents? Èske ou pote yon bagay pou paran ou yo? Est-ce que tu as apporté quelque chose pour tes parents? Èske ou pote yon bagay pou paran ou yo? Bien sûr, j'ai apporté plein de cadeaux. Men wi, mwen achte anpil kado. Bien sûr, j'ai apporté plein de cadeaux. Men wi, mwen pote anpil kado pou yo. Bien sûr, j'ai acheté plein de cadeaux. Men wi, mwen pote anpil kado pou yo. Où est-ce que je dois aller checker? Ki kote pou m ale tcheke? Où est-ce que je dois aller checker? Ki kote pou m ale tcheke? Où est-ce que je dois aller checker? Ki kote pou m ale tcheke? Où est la salle d'arrivée? Ki kote sal arivaj la ye? Où est la salle d'arrivée? Ki kote sal arivaj la ye? Où est la salle d'arrivée? Ki kote sal arive a ye? Est-ce que quelqu'un t'attend? Bien sûr. Èske gon moun k ap tann ou? Wi, gon moun k ap vin tann mwen. Est-ce que quelqu'un t'attend? Bien sûr, wi. Èske gon moun k ap tann ou? Wi, gon moun k ap vin chèche m. Est-ce qu'il y a quelqu'un qui t'attend? Bien sûr. Wi, gon moun k ap tann mwen. Tu as beaucoup de bagages? Ou gen anpil malèt? Tu as beaucoup de bagages? Ou gen anpil malèt? Tu as beaucoup de bagages? Ou gen anpil malèt? Ça fait du bien de retourner dans mon pays natal. Sa fè m anpil plezi pou m retounen nan peyi m. Ça fait du bien de retourner dans son pays natal. Sa fè m anpil plezi pou m retounen nan peyi m. Ça fait du bien de retourner.